Kapab mete w yon jan pou w fè Senyè a plezi. Paske nou konnen gon sòm ki di sa deja, li di medite sou lavi nou, egzamine nou tou sa. Mwen menm lè nou nan sitiyasyon sa yo, bagay yo ap konpile, bagay w ap tande, move nouvèl mele toupatou, mele avèk swa nan kominote an, swa w pèdi yon frè, tankou nou fèk sot genyen la, ou menm pèsonèlman ou gen pwoblèm pa ou, epi san konte nan mond kote w ap viv lan tou, pa manke pa genyen pwoblèm, bagay ke w ap tande. Mwen menm bagay sa yo fè m reflechi, fè m medite anpil. E men pafwa tou m panse avèk nou menm ki se de sòlda nan batay lan, ki pozisyon nou, ki jan nou santi nou ye nou menm, ki jan m santi m ye mwen menm, ki wòl mwen ap jwe, men ki kontribisyon mwen menm mwen pote, ki jan Senyè a. Batay le bien contre le mal, le bien k ap goumen kont le mal. Nan chè ou, se konsa l ye. Nan lemonn, se konsa l ye. Se jistis, se zèv de jistis yo, zèv de limyè yo, k ap goumen avèk zèv de tenèb yo. Donk, li mande pou nou kapab byen konnen sou ki teren n ap batay, ki jan n ap batay, ki sa ki pwen fò nou, ki sa ki fè nou fò, ki sa ki fè nou fèb, ki jan nou ye menm nan batay la. Se vrèman trè enpòtan. Donk, non sèlman pou nou panse endividyèlman, paske fòk endividyèlman ou kapab pran fòs, pou w kapab ede lòt la. Si w pa pran fòs, ou p ap ka pase ranmase mwen lè m bite. Donk, fòk pèsonèlman ou menm ou santi ke ou kapab rejenere fòs ou nan Senyè a pou mache. Epi kòman nou youn ap ede lòt. Paske se yon batay tou, youn ap ede lòt. Se yon batay youn avèk lòt k ap ede lòt. Kòman bagay sa yo ye ansanm avèk nou? Donk, nou espere ke chak jou Senyè a ap ban nou opòtinite, entelijans pou nou konprann e pou nou kapab travay byen, goumen byen, paske fòk nou byen goumen. Nan batay lan, se pa sèlman nou nan batay, men fòk nou se de bon sòlda. Donk, egzamine nou chak jou. M panse sa fè kèk jou ke m ap raple nou sa. Frè Amilcar raple nou sa tou. E nan plizyè fwa nan pawòl li yo. Donk, m kwè sa ki di an se pawòl Bondye ke li ye. Gade pou nou wè kisa, kijan batay lan ye. Kisa nou genyen, hein? E kijan n ap goumen tou. Nou wè Larisi, Poutine anvi anvayi Ikrèn, hein? Nou wè kijan bagay yo ye. Se anpil preparatif, y ap asanble tout sa yo genyen. Se sa yo rele, ou te kapab di, yo asyeje, lè yo asyeje yon vil. Nan ansyen tan yo, nan tan ki pi rekile dan le pase, asyèjman an te gen yon gwo wòl li jwe sou gè an. Paske bagay yo te fèt plizoumwen yon fason, kòman m te ka di sa, akayik pa rapò avèk jan yo ye jodi a. Lè yo ansèkle vil lan konsa, famin konn tonbe sou vil lan, paske moun pa ka sòti, ou pa ka sòti deyò vil lan pou al achte, pou al apwovizyone. Donk sa a, li genyen yon gwo wòl enpòtan ke l jwe nan batay lan. Lontan yo te konn fè sa anpil, nou wè anpil kote nan istwa Izrayèl, y ap pale de tèl peyi vini, yo asyeje lavil Jerizalèm, lavil Izrayèl. Donk, yo, pou yo fè lagè. Gen dwa fè plizyè jou, yo ansèkle ou, e lè konsa famin tonbe sou ou, tout sa gentan afebli pèp ou an. Paske si w pa gen ase apwovizyònman, donk ou p ap gen fòs pou al batay fas a ènmi an. Donk nou pa konnen pou kounye a, èske li gen menm efè a, men nou wè se sa ki rive la. Donk yo sou border a, sou Ukraine border, donk yo asyeje vil lan, tout moun, tout aparèy, mete tout zam pre, anpil twoup. Donk y ap prepare pou yo konnen si y ap anvayi peyi an ou non. tout sa tou, tout sa tou se pou yon ti nouvèl piti ke l ye. Byen ke nou pa pral alète pou nou pèdi tèt nou, men sa yo se pa nouvèl piti ke yo ye tou. Se de bagay tou ki gen pou fèt, e fòk yo fèt. A rive yon lè kanmenm, l ap fèt. Ou konprann? Ap gon nèg kanmenm ki pou vini, ki pou pran pouvwa a, epi pou fè yon dezòd, epi l deklannche tout bagay. Paske si yon gè fèt la, se pa menm jan an. Se zam yo pi lou, zam yo pi konplike. Nèg yo gen zam de destriksyon masiv. Donk ou ka fè yon ide. Gen de zam la, si yo itilize l, apre dèzane, l ap toujou ap nwi vi moun sou tè a. Paske ap genyen de partikil, de reyaksyon radyoaktif, tankou si yo itilize zam nikleyè, ki ap bay anpil pwoblèm, menm apre dèzane gè sa ta fin pase. E se de bagay a destriksyon masiv yo ye, sa vle di anpil moun kapab tonbe yon sèl kou. Donk sa yo se pa, se move nouvèl yo ye kanmenm. Paske la si yon gè pete la kanmenm, Etazini nan gè Lachin, e se konsa pafwa peyi yo yo aliye. Lè w manyen youn, epi w wè plizyè kapab vin nan batay. Etazini gade jis kote l ye, men Biden voye twoup. Poukisa? Paske l genyen dè alye, piske alye l lan pral nan batay, ou menm tou w oblije ale. Ou pa ka, li pa ka ale pou kont li. Donk Larisi tou, yo di ke li pa pou kont li, m kwè ke li genyen Lachin, li genyen yon lòt peyi ansanm avèk li tou. Donk, se konsa. E nou kwè ke se yon bagay konsa tou ki te, se yon asasina ki te orijin Dezyèm Gè Mondyal. Donk se pa bagay piti. Poukisa nou di sa? Poukisa nou vin sou pwen sa? Se paske pawòl Bondye y ap akonpli reyèlman. Se sa nou jwenn nan pawòl Bondye yo. Nou jwenn gen tout kalite bagay ki pou nwi lèzòm, ki pou bay kè kase, ki pou fè moun pa ka viv, sitou nan tan, tout tan ap fini, tout tan ap pwoche plis. Se sa k fè, fòk nou prepare. Fòk nou gen yon moral ki fèt, yon moral ki wo, fòk nou de moun ki avize. Moun ki avize an, li gen yon jan ke l konpòte. Paske mond lan, kounye an, se enfòmasyon ki fè l. Se sa k fè w wè, sa w wè ke nou genyen an se yon gwo bagay. Nou gen enfòmasyon yo. Sa k konsène wayòm Bondye an, ki konsène Bondye, ki konsène Pitit li an, Sovè nou an, ki konsène travay ke Bondye te fè, ki plan l gen kounye a. Li sòti avèk yon pèp, kounye a li pral fè yon pèp inivèsèl. Nou gen konesans de sa. Donk nou kapab prepare nou. Hein? An koz. Pou sikonstans lan. Donk, se pou nou sèvi avèk enfòmasyon ke nou genyen yo. Donk, sa montre nou ke pawòl Bondye an vrèman vre, li efektiv. Donk, l ap akonpli, l ap fè wout li. Donk, gè an gen dwa fèt, li gen dwa pa fèt tou, men nou konnen se yon jou kanmenm pou l fèt. Paske se konsa mond lan prale, e de jou an jou ap gen yon pwoblèm anplis, yon bagay kèlkonk ki pou fè lèzòm pa ka viv anpè. E nou wè sa si w byen ale nan Apokalips lan, ou wè se pwoblèm kòmsi se pwoblèm aprè pwoblèm. Lè w ta pran yon ti souf, aprè yon ti tan ankò, yon lòt pwoblèm vini. Donk nou menm fòk nou gen moral nou ki fèt. Se sa k fè, lè ou ta reflechi bagay sa yo, w ap mande kòman legliz ye, legliz de nos jours, èske legliz pare pou bagay sa yo? Si yon bagay konsa pete, èske nou pare? Se sa k fè mwen menm m vle ke nou evalye kòman nou ye. Nou gen anpil moun nan mitan nou ki bezwen èd, ki bezwen soutyen, menm soutyen espirityèl, soutyen moral nan mitan nou. Gen anpil moun ki bezwen, men èske travay sa fèt? Gen de moun, frè Amilcar, lè ou wè moun nan, santi moun nan bezwen soutyen moral. Men èske m genyen ase nan mwen, oubyen èske m efikas ase, oubyen èske m pran lapèn pou m fè travay ke m dwe fè an? Paske fòk gen frè, fòk gen moun. Bondye se konsa l ap sèvi an premye. Kijan l ap pote sekou a frè Fanfan an premye? Se atravè sè Gogo. An premye lye, se konsa l ap fè l wi. Li ka fè bagay li pou kont li tou wi, men se avè nou l ap sèvi. Kounye a la, èske nou disponib? Èske nou pare? Èske nou prè? Èske nou sou sa? Èske nou motive? Se sa n ap pale an. Lè n ap di gade ki jan n ye nan batay lan. Paske se tan difisil k ap vini, se tan difisil. Nou gen de moun k ap gen de sitiyasyon ekstrèmman difisil. Nou gen de moun ki fè plizyè mwa malad. Senyè an li fè sa l vle. Moun nou konnen sèvitè an ka malad. Donk, kòman soutyen moral lan ye, kòman l pote a yo menm? E kòman sèvis nou ye a yo menm? Paske se avè nou Bondye ap sèvi an premye lye. Bondye pa manti, li di si w kite manman w, papa w, w ap gen 100 fwa manman, papa plis. Bon, si chak moun rete yo pa jwe wòl manman, papa, sa k rive? Avè nou l ap sèvi. Sonje, Jwif pase, prèt pase, gran sakrifikatè pase, yo travèse bò, paske yo wè misye twò lèd jan l ye an. Misye twò lèd, e tèt li sal tou, e menm, li kapab menm riske. Paske m pa konn ki konesans ke yo te genyen lontan, lè yon moun benyen nan san, ou pa al kouri monte sou li konsa pou manyen san an, paske ou ka kontamine, ou ka pran lòt maladi. Bon, sitou kounye a nou gen konesans menm, bon, se pi mal. Se pi mal, l ap kanpe lwen nèt. Jwif pase, lòt moun pase, alò moun ki te pi pre, moun Jerizalèm pase, si w ta byen pran antre nan sans parabòl lan, gran prèt pase, prèt lan non sèlman li te gen mwayen, paske li pa t travay vre, men li te gen mwayen. Sonje nou te fè yon etid sou, nou te fè ti pale sou kesyon ladim, nou te wè kijan Senyè a te di pou yo pran swen yo. Donk, gran prèt yo, yo gen mwayen nan men yo. Li pase, men li pa fè anyen. Moun Samari, moun Samari, nou sonje kijan Bondye te ye avèk moun Samari. Dam nan k ap swiv Jezikri an, en, Jezikri di l, li pa bon pou n pran, en, manje timoun yo pou n lage bay chyen, moun ki te konsidere tankou etranje. Donk, se menm jan tou yo te konsidere moun Samari. Lè Jezi Kris ap pale a dam nan, li di, Non, men kòman yon Jwif fè adrese yon Samaritèn? Nou konnen Jwif pa nan rapò avèk Samariten yo. Paske Samari, li nan mitan peyi Izrayèl lan, men yo te konsidere l tankou yon tè etranjè, tankou yon pèp etranje, paske se te moun lòt nasyon ki te vin bati l, apre yon lòt peyi te fè envazyon sou yo, epi anpil moun te mouri, yo te al chache moun lòt kote pou bati l. Donk, yo te konsidere yo kòm etranje. Tout moun Izrayèl, se te konsa, ou konprann, paske se te yon pèp ki te gen anpil fyète tou. Lè yo di yon bagay enpi, nou te wè ki jan yo ye, lè yo di yon bèt enpi, lòt nasyon yo te enpi, yo menm yo te gen yon prestij, paske yo genyen pawòl Bondye an. Yo genyen, en, yo te genyen Tora, sa yo rele l lan kounye a, yo te genyen lalwa Bondye an nan men yo, yo te genyen doktrin Bondye an, paske yo te gen tanp lan pou yo, avèk tout sa k mache nan sèvis Bondye an. Tout jan pou yo fè, se Bondye menm ki te enstwi, ki te enstitye tout bagay yo pou yo. Donk, yo t ap di moun sa yo, A, nou pa nou moun Samari. Men, Jezi Kris pran parabòl sa a pou l montre w, moun Jerizalèm, moun, tout moun tout kote ann Izrayèl pase, sou moun sa a ke yo te kite twaka mò bò wout lan. Yo pa fè anyen pou li. Men se yon moun Samari, yon bon Samariten. E se sa k fè nou tou gen ti pwovèb sa nou menm Ayisyen nou rele yon bon Samariten. Nou konn ap pale nou di yon bon Samariten. Gen enpresyon se la nou pran pwovèb sa. Samariten an vin ap pase li menm. Ki sa l fè? Li desann sou chwal li, li fè premye travay lan. Li lave blese yo, li pran yon ti pansman, li fè yon ti bagay selon sa l ka fè. Hein? Li ale nan san an li menm, li lave l, fè yon ti mannèv, epi apre sa, ki sa l fè toujou? Yon jistis ki pouse lwen wi. Li pran l, li mete sou chwal li. Hein? Siman yon moun konsa li menm li mache a pye, li mete l sou chwal li paske moun nan malad, c'est sûr que li pa al enkonfòte li, fò l soutni li, siman li mete l sou chwal li, li menm li mache a pye. Li mennen l kote pou yo pran swen li. Li di, pran swen l pou mwen. Li bay sa l genyen, li di, si gon bagay ou fè anplis, lè m tounen, m ap peye. Se yon egzanp konsa Jezi Kris pran. Lè sa a, se te yon moun ki t ap pran l nan pyèj, ki t ap mande, ki moun ki frè m, ki moun ki sè m? Hein, sonje kote n ap pale, nou t ap pale de tout soutyen ke nou bezwen, paske nou nan de moman difisil, tout soutyen ki pou pote, hein, kijan nou menm n ap batay, kijan n ap goumen. Ènmi an li menm l ap goumen, l ap avanse, e tan ap fè wout li. Donk nou menm, kòman nou ye nan batay la? Se yon batay espirityèl ke li ye, se pa yon batay ke nou gen menm jan avèk Larisi, nou pa pral konte tèt misil. Non! Misil pa nou se bòn zèv, zèv jistis yo. Sa w wè n ap pale la, kòman nou youn antrede lòt, mityèlman. Kòman sipò an pote pou sila yo ki fè plizyè tan nan detrès. E kòman l ka pote byen? Bon, m pa di ke l pa pote menm, kòman l ka pote pi byen? Èske tout moun kouvri? Èske tout moun, e moun ki vrèman bezwen yo jwenn? Èske, hein, pa gen moun ki meprize? Kòman sa ye? Kòman l ka pote menm pi byen? Pou m pa di ke l pa pote. Paske se batay lan sa. Donk Jezi Kris di se Samariten sa ki pase ki fè sa. Li di ou menm, paske yo te mande l ki moun ki frè m? Ki moun ki frè m, ki moun ki sè m? Se Jezi Kris rele nou frè e sè, li rele nou fanmi nan bagay la. Donk, m toujou di nou sa, Bondye fè bagay yo byen. Li pran dè egzanp ke nou konnen, dè bagay ke nou abitye, bagay ke nou ka resanti nan nou menm, nou viv yo, pou l kapab enstwi nou nan pawòl lan, pou l montre nou sans sa ke l vle fè an. Tout moun konnen ki sa k on frè, ki moun k on sè. Kòman sa ye? Èske lè m di s on frè nan levanjil, s on frè an Kris, se pa, lè m di s on frè an Kris, èske se pa nan tèt mwen pou m montre ke se pa on frè vre? Se pa on vrè frè vre? Paske s on frè an Jezi, s on frè nan legliz lan. Èske se pa valè, èske se pa sans sa mo sa yo gen pou nou? Oubyen èske lè n di s on frè nan legliz lan, s on sè nan legliz lan, se vrèman nou santi dè konbatan, dè zalye, jan moun yo di, dè konbatan, dè frè dam, ki la, paske yo di lè w se yon frè, ou fè gè avè l, dayè militè yo ki di sa, ou vin lye a moun sa. Sòlda yo santi yo lye nan yo menm pa rapò avèk veki yo. E yo di sa vre, lasyans pwouve ke moun ki veki de bagay ansanm, yo pi fasil pou yo retwouve yo ansanm, pou yo santi yon atachman youn pou lòt. Donk nou menm nou nan yon batay espirityèl, n ap veki de bagay ansanm. Hein? Donk kòman nou ye, kòman nou santi sipò yo ap pote. Gen moun ki bezwen sipò nan mitan nou. Donk moun ki fè sa, se sa Senyè a montre li. Lè yo mande l, enben kiyès ki frè m? Kiyès ki sè m? Li ba yo parabòl sa, epi li di ou menm ale fè menm bagay la. Donk si moun ki frè w lan, oubyen ki sanse frè w lan, e se si li literal, li tout sans, espirityèl sou tout sans. Menm nan fanmi w, si w gen yon frè ki menm manman, menm papa avè w, dayè pawòl lan di sa tou, pwovèb di sa tou, sajès lan di sa, li di, yon zanmi, yon bon zanmi pre, vo plis ke yon frè ki elwanye. Ou gen dwa gen yon bon frè, wi, ki renmen w anpil, men si l lwen w, yon moun ki pre w la, menm si se yon zanmi li ye, li vo plis ke frè w lan pou le moman. Paske li ka plis kouri pase yon ti dlo nan figi w. Paske frè w lan byen lwen, se vre li renmen w vre, men li p ap ka fè anyen. Donk se sa k fè Senyè an pran egzanp lan, l montre moun ki fè sa yo, se yo menm ki pwouve frè, se yo menm ki bagay frè. Donk, moman yo ap difisil anpil, ap gen anpil move nouvèl. Mwen menm pafwa, lè m ap pale konsa, m pa kwè ke Senyè an kite m ap pale nan vid, paske mwen menm m ap, non sèlman m ap edifye kò m tou, e m santi nesesite an pou m pale konsa. E kòman nou santi nou? Paske fò nou kote pou n ap pran manm, frè m avèk sè m yo. N ap pran manm nan Senyè an, pou nou gen fòs pou nou fè travay lan. Nou santi nou ankouraje. Moman difisil ap vini, èske n ap sere lè koud oubyen n ap jis rete konsa epi nou kite tan yo vini ap difisil sou nou? Chak moun avèk ide pa yo tou, pafwa ide yo an ti jan divèje, ou konprann, oubyen chak moun rete nan kwen yo. Non, se pa konsa. Batay lan sipoze mennen an twoup, an ekip. E batay espirityèl lan, li la, li la deja. Se sa k fè, lè nou vini, se pou n santi ke nou gen fòs. Pou nou pa santi ke depi sou jan n ap chante, nou santi ke nou pa antre nan bagay lan vre. Pou nou santi ke nou pa, hein? Frè m ak sè m yo, se pou nou bagay wi. E n ap di sa pou kèlkeswa kote an, gen moun, w ap jwenn gen moun konsa, li vini men li pa santi l antre nan anbyans lan. E E si w santi, si w pa santi ke ou menm ou antre nan anbyans lan, w panse Bondye li menm tou l ap wè l byen? Non! Ou menm ou menm ou pa santi l ou menm ki moun. Bondye p ap santi l twò byen tou. Donk se pou m di nou, gen moun ki panse avèk de moun ki nan mitan nou, paske tan yo ap vin difisil pou nou vrèman santi soutyen an. Menm moun, menm se menm moun ki ta di pi fò yo. Alò, antre parantèz, piga ankenn moun santi ke yo ofanse, pawòl lan di sa, li di si yon moun ou santi ke w ap mache ou fèm, ou santi w debou, que celui qui croit être debout prenne garde pou li pa tonbe. Se sa pawòl lan di. Donk, si nou ta di gen moun, li di tou gen moun ki pi fò, gen moun ki pi fèb. Se pawòl lan ki di sa. Pawòl Senyè a ki di sa. Li di, sipòte les faibles. Sa vle di li montre w ke ka gen de moun ki yon ti kras pi fèb nan lafwa. Donk, sa vle di nou dakò avè m. Si nou ta di menm moun ki ta plizoumwen espirityèlman fò, moman difisil, pa moman difisil, tout moun bezwen remonte. Li bezwen ou menm ki fèb lan tou pou remonte. Menm jan li menm ki gen yon ti fòs anplis lan, li kapab remonte w 4 fwa, 5 fwa plis ke jan w ap remonte l lan. Se konsa pou nou fè l wi, frè m ak sè m. Paske tan yo ap vin pi difisil. Nou genyen anpil moun nan mitan nou ki pa pòte yo byen pou dèzane. Hein? Kòman nou santi yo pafwa lè y ap pale? Èske nou pa santi ke genyen ki vle febli? Lè nou tande jan yo pale, nou konnen jan yo te konn pale anvan, èske nou pa santi ke yo febli? Pafwa se pa tout lè moun nan ap di w, se pa tout lè moun nan ap rakonte w. Se sa k fè fò nou vrèman viv an fanmi. M sonje on lè Silo, gen yon sè, e yon sè ki de bèl renome nan mitan nou. Jan sè an te kwè, se te bèl bagay, se te grandyoz, se te ekstrawòdinè. Paran l mete l deyò tout bagay, se te gwo bagay. Yon moun ka tande pale de sè sa, sè Lorèt. Petèt gen nan nou ka tande pale de li. Bon. Petèt ke pito m te kite non an, men kòm antre nou, ou konprann, nou gen dwa pale. Donk, sè an, jan l vin kwè se te grandyoz. Men, arive yon lè, m ap santi ke sè nou an, e, alò, se sa m ap di w lan, pafwa w santi gen de moun ki gen dwa genyen yon malalèz, yon bagay ki gen dwa pa mache. Gen dwa genyen yon anbich, swa nan lavi santimantal li, oubyen nan lavi sosyal li, oubyen nan lavi espirityèl li, kèlkeswa sa l ye an. Epi yon lè m ap di kèk frè, men ki moun ki wè sè sa, ki ka pale avè l? Paske m panse ke sè lan gen ka bezwen yon moun pou pale avè l, yon moun ke l ka fè konfyans pou pale avè l. Epi, bon, m pale sa avèk kèk moun, alò m fè ide an pase, men sa pa t vrèman pote yon gran fwi. Men, sa te vin montre ke pa la swit, sè lan, li te gen bagay vre pou l te pale avèk nou. Li te gen bagay vre pou l te pataje avèk nou, avèk kominote an. Gen de soutyen ke li te bezwen vre. A sa m di w? Donk, se sa nou menm pou nou fè efò pou nou kapab devlope pawòl Bondye nan nou, paske pawòl Bondye an li pratik. Sonje sa Jak di nou. Donk, se pa renmen sèlman nan bouch. Renmen an aksyon e an verite. Se konsa pou nou renmen Bondye, se konsa pou nou renmen frè yo tou. An aksyon e an verite. Donk, nou genyen de moun nan mitan nou, gen de moun Ayiti tankou aletranje. E, kòman m te ka di sa, pa pran mal non tou nan sa m ap di an. Se, li pa ale nan sèl sans non, sonje sa, e aksyon ke yo ban nou sou lacharite an. La nou pa pale de sèlman yon zèv ou ka fè non, yon bagay ou ka bay yon moun non. Se pa sa n ap pale la sèlman. N ap pale de moman ki difisil, kote ke nou kapab vrèman youn gen moun nou santi ki nan nesesite pou nou santi ke gen de moun ki la pou yo, pou nou santi ke kominote an la pou yo. Se sa n ap pale, paske pawòl lan montre nou, ou gen dwa bay tout sa w genyen, ou gen dwa rete w bay tout sa w genyen pou moun, ou gen dwa bay yo pou pòv yo, men poutan, si pa gen lanmou ladan l, se kòmsi w pa fè anyen. Donk nou p ap sèlman pale pou nou di kòmsi si w bay yon bagay, ou bay yon moun yon bagay, epi se fini. Non, nou ale nan yon sans ki pi lwen. Donk, se pou nou ranmase fòs nou, frè m ak sè m yo. Amen. Nou gen anpil move nouvèl ki ap vini. Poukisa? Paske tan yo ap difisil. Apôtre Paul te di nou sa. Li di nou, ranje kò nou, paske tan yo ap difisil. Nou pral li talè nan Matye 6, 27. Yon vèsè enpòtan ke nou bezwen. Men avan tou, nou pral chache yon lòt bagay ki enpòtan. Tan yo difisil, hein? Hein? Se sa apôtre Paul di nou. Tan yo difisil. E de jou an jou, tan tan an ap avanse, hein, vers la fin. Donk fòk pawòl yo akonpli, se pi difisil ke l ap vin pi difisil. Mete sa nan tèt nou. Se sa k fè, fòk nou gen moral nou wo. Mwen menm gen de lè, m santi bagay avèk move nouvèl yo, men lè w reflechi w di, men se konsa, se sa l ap ye, li pa gen lòt bagay. Pawòl lan pa ka manti. Hein? Pawòl lan pa ka bay manti. Li pa ka ban nou manti paske se konsa ke l ap ye. Nou nan Efezyen 5. Hein? Nou nan Efezyen 5. Nou nan vèsè 15. Nou te ka pran yon ti kras pi wo. 14, li di, C'est pour cela qu'il est dit, Réveille-toi, toi qui dors, relève-toi d'entre les morts, et Christ t'éclairera. Prenez donc garde de vous conduire avec circonspection, hein, sa vle di pou nou kondwi tèt nou avèk swen. Hein, se la wi, tout sa son fason pou yo di w tou fòk ou analize, fòk ou ap evalye tèt ou, fòk ou ap analize tèt ou ou menm, jan apot lan di nou deja nan 1 Korent, nan 2 Korentyen 13 lan, pran vèsè 5. Li di pou nou pran swen, prenez garde pou nou kondwi tèt nou, de vous conduire avec circonspection, nan Efezyen 5, chapit 5, vèsè 15, non comme des insensés, mais comme des sages. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Amen. Donk, lè nou ap tande, se pou nou ap konprann tou sa nou ap tande. Se pou nou konprann sa nou ap tande. Paske gen, sa toujou rive. Pafwa nan legliz, ou konnen, nou pa di sa pou yon legliz presize e dirèk. Nou pale pou, se konsa li ye. Pawòl lan montre sa tou. Menm a pèp Izrayèl sa te rive. Pafwa nan legliz, moun yo renmen tande bèl mesaj. Yo renmen pou prepare bèl mesaj pou yo, ou konprann. Alò, bon, byenke kounye a, m pa konnen, petèt li ka yon ti jan diferan. Paske, menm nan voice, ou voye yon voice 5 minit bay yon moun kounye a, m garanti w gen anpil chans moun nan pou l pa tande w. Sa se moun yo, bon, m pa konnen. Kounye a, bon, m pa konnen, bon, sitou pou frè m panse, yo gen anpil chans yo ka pa tande w. Paske voice lan twò long. Ah, li pa toujou rekòmande vre pou voye voice long bay moun. Men, m panse tou, pafwa gen eksepsyon ki pou fèt. Donk, se pou nou di moun yo renmen bèl mesaj. Pafwa gen moun ki renmen vin legliz, yo renmen tande bèl mesaj. Fòk mesaj lan byen prepare pou yo tande l, sinon y ap di, ah, pa t bay anyen la, pa t sou anyen. Men, èske nou konprann sa nou tande yo? Èske gon travay yo fè? Èske nou pran yo, nou kapab sèvi avè yo? Paske se sa k rive. Lè w al lekòl lan ou tande pwofesè an se poko bagay lan sa, men kijan w kapab sèvi avèk sa w tande an? Hein? Kijan w kapab sèvi avè l ou menm nan lavi chak jou ou, pou kapab enplemante, kòman yo di bagay sa nan lang isit lan? Sa w pran an. Se sa ki enpòtan. Donk, li di se pou nou konprann ki sa k volonte Bondye an, paske jou yo ap move. E nou wè sa vre, nou wè gen de jou ki ap vrèman move, ki ap vini. E de jou an jou, de tanzantan, gon bagay nouvo, gon bagay ou pa t konprann, gon bagay ki pa t la k vini. Gen move nouvèl toupatou, gen friyè, e tant n ap anpil, c'est sûr ke n ap gen plis pwoblèm. Sa nou mèt atann nou a sa, e tant n ap gen friyè plis nan lemonn, se plis ke n ap genyen plis pwoblèm, paske ap gen moun isit, lè se pa yon frè isit, se yon frè isit ki ka gen yon pwoblèm, fòk nou gen moun ki soutni, fòk legliz lan ap reponn au jour le jour. Men padesi tou sa, paske legliz lan, se vre ke l ap fè sa l kapab, l ap voye sa l kapab, l ap bay sa l kapab, men gen yon lòt akonpayman ke legliz lan, ke moun nan dwe santi pou li pa nan batay lan pou kont li, èske travay sa fèt, frè m avèk sè m yo? Paske nou nan yon tan difisil. Prenez garde, prenez donc garde de vous conduire avec circonspection, non comme des insensés, mais comme des sages. Nou sot chante yon chan la ki pale de senk saj e senk vyèj fòl, senk vyèj saj. Donk, pa konpòte nou kòm des insensés, mais comme des sages. Rachetez le temps car les jours sont mauvais, c'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Nan yon tan konsa, kisa, kisa nou menm nou pote? Kòman nou ap avanse? Kisa legliz la ap pote? Ki wòl legliz la ap jwe? E kounye an la, nou gen anpil bagay, men kòman legliz la reponn? Nou gen de moun ki ap malad, nou gen de moun ki an difikilte, nou gen de difikilte ekonomik, nou gen de tout jan de bagay. Hein? Donk, kòman nou menm nou ap reponn? Comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Èske nou santi ke nou vrèman ap mache nan menm tren avèk Senyè lan, nan jan ke batay lan ye? Èske batay lan anjandre tou bò kote pa nou, menm jan ke nou wè kan advès lan, li menm, jan l pran l oserye a, èske nou menm nou pran l serye konsa? Èske nou ko santi nou nan batay lan? Youn nan bagay ki kapab kraze moral moun, ki kapab fè moun an ti jan manke ka reponn, manke efikas, yo di ke se sousi. Pawòl lan montre sa, e m kwè ke lasyans montre sa tou. Sousi, lè w gen sousi sou ou, hein, nan tèt ou, tèt ou chaje, ou gen anpil sousi, donk sa ap fè ke w manke efikas. Tande sa Senyè an di nou nan Matye 6. Nan Matye 6 la, nou pral wè kisa l di. Ok, li di, Qui de vous, vèsè 27, qui de vous par ses inquiétudes peut ajouter une coudée à la durée de sa vie? Et pourquoi vous inquiétez-vous, pourquoi vous inquiétez au sujet du vêtement? Considérez comment croissent les lis des champs, ils ne travaillent ni ne filent. Cependant, je vous dis que Salomon, même dans toute sa gloire, n'a pas été vêtu comme l'un d'eux. M pa bezwen tout anba a non. Byen ke se yon gwo pawòl de jistis ki la, la l ap montre nou sa yo rele dezenteresman an. Men li gen yon jan ke pou nou konprann, se sa k fè yo di nou tou fò w konprann volonte Bondye an. Pandan l ap pale w de dezenteresman an, pawòl lan vle pou nou travay. Yo montre nou sa avèk pawòl saj yo, yo di nou pran egzanp sou fomi yo, kijan yo travay, yo fè rezèv pou lè move tan an vini. Nan Tesalonisyen tou, nan lèt ke Pòl ekri avèk Tesalonisyen yo, li montre nou sa tou, se pou nou travay. Men konsa tou, gen dezenteresman an. Kounye a la, èske nou konprann kisa volonte Bondye ye? Paske se sa, pawòl la ap di w travay, men l ap di w pa fè tèt ou plen tèt ou a sousi. Kounye a, èske w konprann? Kounye a, si w konprann kòman nou depati yo, kòman nou fè limit lan, nou fè delimitasyon an. Paske gon delimitasyon ki pou fèt nan tèt ou, nan konpòtman w, nan fason ke w ye, pandan w ap travay lan, pou sa tou li kapab respekte. Pa gen okenn moun, avèk tout sousi ke l ap fè, enkyetid ke l ap bay tèt yo, pou timoun, pou mari, pou sa w vle fè. Frè Fanfan sot ap pale la toutalè an de sa. Pwojè ke w genyen, hein? Donk pa genyen youn nan nou ki kapab ajoute, hein, yon koude a dire de vi nou. Gon lòt vèsè li di l pi byen wi. Gon lòt levanjil li di l ankò pi byen. Li menm montre w kòmsi se ta bagay ki ta pi fasil lan. Ajoute, pou Bondye ajoute nan lavi nou, kesyon lavi, lanmò, pou Bondye se bagay fasil ke li ye. Li di bon si nou pa ka fè sa k pi fasil lan, en, poukisa pou n ap oblije enkyete nou? Sousi fè anpil moun manke efikas. E nou gen egzanp yo, depi lè a rive vre, sousi w yo pa ka fè ke ou ajoute vre sou lavi w. Ou pa ka di, a bon, m te gen pwojè sa k poko fini, a fò m, fò m, fò m fini l anvan. Ou pa ka di lanmò a sa. Ou konprann? Pa konnen. Petèt, selon jan w santi w, ou ta ka pale a Bondye. La se pa ou k ka ajoute, se Bondye ki ka fè sa. Ou ka pale a Bondye selon jan w santi w, si w santi w nan yon li, nan dènye, sou lit de mò ou. Petèt ou ka pale a Bondye, menm jan te gen yon wa ki te fè l, te Ezekyas, ki te fè li. Li pale a Bondye, epi Bondye ajoute sou lavi li. Donk, se petèt sa. Men, depi ou wè jou yo te ba ou yo, yo te konte pou ou yo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, rive m pa konnen konbyen l ap rive an. Hein? Donk, depi ou wè l rive a tèm, nou pa ka di ke a m te gon sousi, m te gon kay, m te gon dèt, m te gon machin, m te gon lekòl. Pyès moun pa ka di sa. Pyès moun pa ka di sa. Donk, veye a sousi nou yo pandan ke tan yo ap move anpil. Konprann byen wi. Mesaj la anndan sa n ap di yo la a. Tan yo ap move anpil, epi ap gen sousi. Tan yo k ap move anpil ap kreye sousi tou lakay nou. Ap kreye de santiman denkonfò lakay nou. Ou pa alèz, ou demoralize, ou pèdi fòs, ou konprann, ou tout bagay ki ka fè ke ou manke efikas. Non sèlman pou priye Senyè a, pou chache Senyè a, pou fè sèvis pou Senyè a, epi tou pou aplike pawòl lan. Paske pawòl lan se yon kesyon de aplikasyon, se yon kesyon de fwa ki vivan an. Aprann sa wi, m kwè nou fè yon ti pale de sa tou. Yo pale de lafwa a vre, men fwa a fò l gen vi ladan l. Fò l an vi. Apot Jak di nou sa. Li di si fwa a pa gen zèv yo, se yon fwa ki mò. Klè. E nan yon tan difisil konsa, gen anpil travay pou nou t ap fè legliz. Se kòmsi yo pa santi nou nan mond lan. M p ap pale gen, alò gen swadizan di legliz ki petèt ki sa e la, ki petèt ki vle fè yo santi yo. Ok, sa se yon pa yo kapab fè tou nan travay la. Men, se poko bagay lan sa. Ou konprann? Ò, jistis nou, nou menm ta dwe depase. Gon seri de kongregasyon ki fè anpil bagay. Lè w tande bagay sa yo la, non sèlman yo, m pa konnen si yo gen moun pa yo, yo ede antre yo, men yo fè plis. Moun ap tande yo, y ap fè de bagay. Nou nan de moman ki difisil, se pa sèlman pou frè nou yo. Anpil moun lopital, anpil moun nan prizon, anpil moun nan malad, nan sitiyasyon difisil, anpil moun nan povrete ekstrèm. Anpil kote nan mond lan. Donk, kòman travay lan fèt? Nou menm nou ta dwe gen yon jistis ki sitèlman plen ap debòde pou n depase jistis sa nou jwenn nan lemond yo. Sa gouvènman ap fè, sa lòt kongregasyon ap fè, jistis pa nou ta dwe depase yo. Donk, si nan mitan nou, nou poko fin konble nan mitan nou,. Kòman n ap fè rive deyò? Nou gen yon chan ki di sa wi. E gen yon chan ki di sa. Nou pa gen yon chan ki di sa, frè Amilka? Wi. Mwen menm se yon ti refleksyon ke m ap fè avèk nou la. Se pa annik sèlman pran vèsè an preche. Se pa sa m ap fè la sitou jodi an la. Nou gen yon chan ki di sa. E pou m ranpli awoze mond sa. Ok. Ok. Pou nou ranpli awoze mond sa. Voye je w sou mwen tanpri Senyè. Tanpri awoze jaden m chak jou. Fè sous mwen yo bay bon dlo chak jou pou m ka ranpli e awoze mond sa. Non sèlman fò w genyen pou ou, fòk ou genyen pou awoze lòt moun. Paske Bondye plis fokis sou yon bagay kolektif anpil fwa. Konsa Bondye ye wi. Bondye pa ditou twò endividyèl ke sa non. Non. Paske li renmen fè gwo enpak. Lè se bagay pèp anpil moun, lè w wè li la, l kanpe. Se sa k fè nou plis gen enterè pou nou viv ansanm. Pou youn ap chache enterè lòt. Pou youn ap priye ansanm. Pou nou motive, konnen nouvèl k ap pase yo, konnen kijan moun yo ye. Pou nou tout ka priye ansanm, gen plis chans. San konte tou sa nou dwe fè tou, doktrin nan sa l di pou nou fè. Lè moun malad, voye rele yon ansyen pou l priye pou ou. Sa e doktrin nou l ye. Nou ap pale de doktrin Kris la, sa e doktrin nou ke l ye. M pa konnen poukisa nou lou pou nou fè li, m pa konn kisa n ap panse. Fò nou fè l, frè m avèk sè m. Fò nou fè l tou. Nou pa di nou pral kay doktè, nou pral stat, ok. Men fò nou fè sa tou, se doktrin nan. Epi pou ansyen an vini avèk yon ti lwil maskreti, m pa konn, yon ti lwil manje, se pa sa l ye an, pou l pase sou nou, pou l priye Senyè an. Se pou nou fè sa. E gen anpil benediksyon nan chache aplike sa Bondye di. Amen. Pa bezwen ap fè ega non, sa ap pede fè ega, jije, w ap di a ki ansyen w ta rele, ou pa ta rele ansyen sa, ou pa twò, non. Se pa sa pou w ap fè non. Bon, at least ou gen anpil ansyen sou men ou, ou gen dwa chwazi sa w vle rele, sa w santi w pi alèz, sa w santi kè w ok. Paske Bondye renmen bagay ki fèt avèk kè. Ok. Men, se pa chita kòmsi y ap jije, y ap panse non, se ansyen sa m pa ta rele ansyen sa. Ansyen sa m pa. Non, se pawòl Bondye ap aplike. Paske li pawòl Bondye li pa sèlman depann de ansyen an, men li depann de aplike pawòl lan. Amen. Konprann? Sèt ke se vre yo di fòk moun nan plizoumwen, ou konprann, la prière du juste, tout sa. Ou konprann, yo pale de sa. Men se pa ou menm ki pou ap fè tèt ou pwoblèm, ap fè yon seri de jijman, hein, pou, an giz pou aplike sa pawòl Bondye an di a. Donk sa se yon pati nan doktrin nan. Men, apa de sa, se pou nou tout konnen kijan frè nou ap viv, se pou nou ap priye ansanm, se pou nou ap priye pou legliz lan gen fòs, pou kominote nou an gen fòs, pou zèv de jistis yo kapab abonde nan mitan nou, pou chak moun kapab jwenn pa yo. Paske si nou pa gen zèv jistis yo, frè m avèk sè m yo, nou mèt vini la, nou p ap chape an. Chape nou bezwen an, nou p ap jwenn li. Paske fò gen bagay sou kont ou. Se sa ki kòb ou, se sa ki bagay ou. Menm jan ou wè isit, lè ou pa ka parèt yon kote san w pa gen kòb lan nan men w, enben, lafwa Bondye bay lan, fòk ou gen zèv yo. Li plis ke lajan, li plis ke lò, li plis bagay. Fòk ou gen zèv yo nan men w. Kontan. Zèv yo ap swiv ou lè w rive, ok, ou admi. Ou pa pral nan fè twòp pale, ou pa pral nan fè deba avèk Bondye, avèk lòt moun. Zèv yo tou la, yo tou ekri, men sa w te fè yo, that's it. Amen. Fòk nou aktif. Fòk nou gen yon legliz ki pi aktiv, sitou nan peyi etranje yo. Sitou nan peyi etranje, paske jan sistèm nan ye an, fòk nou konbat li, fòk nou venk li, fòk nou pi entèlijan. Fòk nou gen yon legliz ki pi aktiv, ki mete fidèl yo nan anbyans pou yo travay, pou chak moun vre kapab rive sove lavi yo, ka fè valwa fwa ke yo genyen an. Se konsa n ap djanm nan, se konsa n ap prè. Donk, veye, tan yo ap difisil, kenbe tèt nou an plas. Nan moman sa yo, m panse ke legliz yo gen tout travay sa yo ke yo ta dwe fè lè frè yo vini. Pafwa ta dwe gen de mesaj ki ale nan sans se enfòmasyon, enfòme fidèl yo. Se sa k fè gen defwa lè w tande yon bagay ou pataje l. Li pa toujou move. Se pa kòmsi di frè an vini la se lòt bagay l ap pale non. Men fòk tout bagay fèt nan lòd. Moun bezwen enfòmasyon pou viv. Fò w konnen sa k ap pase pou w ka mete w ajou. Donk, pafwa fò nou ta enfòme moun yo. Pafwa fò nou vini tou, nou fè de bagay konesans avèk moun yo. Nou pa di nou pral bay bagay twò ekstrèmman difisil, ou konprann, nan mitan nou paske tout moun gen dwa pa menm nivo, men fòk moun nan, fòk nou bay moun yo de bagay konesans. Fòk mesaj lan tou toujou pase, men kèlkeswa nan sans ke w vle ale a, kèlkeswa w vle bay enfòmasyon, w vle bay konesans, men pawòl Bondye a ap toujou anndan li. Se sa ki enpòtan. Gen de fwa tou frè Amilca, gen de travay ki pou fèt tou, kòmsi sikolojikman ki pou remonte moun yo. Paske pawòl lan di Sentespri an kapab konsole nou. Pawòl Bondye an di sa. Se kòmsi li jwe yon wòl, moun ou ta ka al peye byen chè pou al wè yon sikològ, isit yo fè sa anpil, gen moun ki fè l tou Ayiti. Pou al wè yon sikològ, e anndan legliz lan ta dwe gen de travay konsa ki fèt. Si moun nan li jwenn de bagay tou ki pou yon ti jan travay li. Paske, kijan w panse ki fè w wè moun yo ap, ki tèm mwen ta anplwaye la? Isit nan gen tèm vilgè, ou konnen y aprann m ap aprann anglè a frè Fanfan, men tèm vilgè yo plis jwenn yo pi kouran. E gen yon ti tèm jagon ki yon ti jan lari men ki pa twò mal. E an fransè yo di se pete les plombs. Sa vle di moun nan, lè moun nan fè yon bagay, yon bagay krezi. Ou wè sa m di w lan? Tankou yon nèg ou wè ki sòti oubyen yon timoun ki leve ki fè yon shooting nan yon lekòl, oubyen moun nan ale nan yon bar, nan yon club, li fè yon shooting, sa vle di moun nan li rive yon lè pff. Kijan w konnen bagay sa yo? Se de bagay ki monte nan tèt wi. Ògèy, hèn, sa moun nan te sibi, yon bagay li sibi lontan, yon vyolans yo te fè sou li. Ou wè sa m di w? Yon enjistis li te sibi, move lavi, li ap gade l wè jan mond lan prale, li wè vrèman vre pa gen anyen ki serye. E kòmsi w wè de moun se nan betiz y ap pase moun, se nan jwèt y ap pase moun, y ap ba w yon pakèt pawòl, ou gen de plis an plis de bèl commercial, de bèl reklam, men w pa ka jwenn rezilta nan bagay yo. Ou gen de plis an plis de bon kandida, men de mwens an mwens de bon prezidan. Èske w konprann bagay la? Ou gen plis an plis de syans, de bagay k ap evolye, de sistèm k ap evolye, men ou gen lavi k ap toujou vin pi di. Come on! Sa k pase? E sa k fè nou menm fò nou pa bat tou, pou nou gen yon legliz ki ap vin pi pi wo, ki ap tande plis pawòl, epi pou nou gen moun ki mwens espirityèl de jou an jou. E a sa. Donk nou chak moun gen efò pou yo fè, nou gen travay nou pou nou fè. Mwen menm m gen anpil travay pou m fè tou sou tèt pa m pèsonèlman. Konprann? E men m reflechi, m reflechi e pafwa tou anviwònman jwe anpil wòl. Byen ke l pa ka sèvi ekskiz, men anviwònman jwe anpil wòl. Se sa k fè nou bezwen gen yon anviwònman tou pou moun yo. Fò nou gade pou nou wè si legliz lan kreye anviwònman pou fidèl yo, pou yo kapab travay, pou mete yo aktif, kenbe yo an alèn pou yo viv. Paske anviwònman jwe anpil wòl tou frè Fanfan. Li jwe anpil wòl. Li pa, li pa ta dwe, li pa ka yon ekskiz a 100% ki pou fè ke w pa bagay, men li jwe anpil wòl sou ou tou. Se sa k fè yo di w pafwa ou ta bezwen fè yon bagay nan lavi kourant ou, gen de zòn ou pa rete la. Yon bagay ou ta renmen fè ou pa rete la. Donk anviwònman jwe anpil bagay tou. Si anviwònman nan legliz lan, si bagay yo pa bagay, li ka dekouraje moun tou. Si bagay yo pa mete tout estrikti yo pa an plas, estrikti espirityèl yo, li ka parèt dekourajan. Ou konprann? Li ka parèt pi difisil, byen ke li pa ta dwe yon ekskiz a 100% pou fidèl lan, men li kapab dekourajan pou fidèl yo. Donk veye a sa. Se pou moun ankouraje moun k ap travay, ki anvi bay koudmen, frè Fanfan ki anvi bay koudmen, frè Amilca ki ap kite Queensville la, fòk li santi ke li jwenn yon ankourajman nan men. Fòk li santi sa. E se nan jan ke nou ap mete nou, nan jan ke nou ap patisipe nan sa k ap fèt yo. Se sa. Ankouraje tou. Lè nou tande yon mesaj tou, e montre ke nou pran ankourajman an. Paske lè, te m di nou, te m di nou yon bagay. Bon, ok, ban m pran 5 minit ankò. Nou p ap rete anpil, nou pa bezwen enkyete nou. E sa nou t ap di an, pafwa moun yo, yo renmen tande bèl mesaj, men anpil fwa, travay ki pou fèt lan manke fèt. Men, gade yon egzanp Bondye te pran avèk Ezekyèl pou l pale de pèp la. Li di pèp la renmen tande bèl mesaj. Li renmen tande al konsilte. Gen yon lòt pwofèt pou sa te rive. Èske se pa t Jeremi? Yo vini yo di Jeremi, wi, Jeremi. Nan dènye tan yo vini yo di Jeremi, al konsilte Bondye pou nou, pèp Izrayèl. Nou bezwen konn sa Bondye di. Nenpòt sa l di nou fè, n ap fè l. Jeremi di nou si? Al konsilte Bondye pou nou. Wi, nou si, ale, nou bezwen pase fò nou konnen. Yo renmen sa. Yo renmen tande pawòl la anpil fwa. Ok, Jeremi di, ok, m pral konsilte Bondye. Yo te bezwen konnen èske yo mèt ale, alò te gen yon kesyon Ejip nan dènye moman an. Alò, se de zistwa, pafwa nou ka al pran vèsè an pou nou montre li, men kòm se yon lyezon n ap fè, n ap sèlman pale de istwa lan, epi nou menm nou a chèche li pou nou li. Yo mande lè yo rive yon tan, gen moun ki ta pral chache soutyen nan men Ejipsyen yo. Paske lè Babilòn ap vin anvayi, lè yo rive nan dènye lè vre, tout sa pwofèt yo t ap preche pèp Izrayèl lan, yo rive nan lè pou yo wè li. Kote nasyon an pral anvayi yo vre, e pèp Izrayèl pral an kaptivite a Babilòn. Y ap mande èske yo ka al ann Ejip. Kounye a la, Jeremi ale, l al konsilte Bondye. Jeremi tounen, l di, Pa al ann Ejip. Soumèt nou avèk wa Babilòn nan, paske se mwen menm ki chatye nou, m te di nou sa deja, sa t ap rive, li rive, nou mèt soumèt nou anba wa Babilòn nan pou kounye a, jiskaske tan rive m a delivre nou. Piga moun al ann Ejip. Pèp lan ki fin mande Jeremi al konsilte Bondye, wi. Apre sa, sa w konnen pèp lan fè? Tout moun sòti ap chèche, lè yo wè yo, kè yo sante, y ap chache pou y al mete yo alabri anba zèl Ejipsyen yo. Jeremi di, men non! M kwè m di nou non, sonje Bondye di nou non, pa al ann Ejip. E se menm rive, tande sa Bondye di yo avèk Ezekyèl la. Li di, n ap pran depi nan vèsè 30, nou nan Ezekyèl 33. Li di, Et toi, fils de l'homme, les enfants de ton peuple s'entretiennent de toi près des murs et aux portes des maisons, et ils se disent l'un à l'autre, Chacun à son frère, Venez donc et écoutez quelle est la parole qui est procédée de l'Éternel. Paske lontan, nan pwofèt yo te konn di yo prale kay vwayan an, yo te rele, yo te konn rele pwofèt yo tou vwayan, sa vle di se de moun ki te konn wè de mesaj ki sòti nan Bondye. Bondye te konn fè yo wè de bagay pou pèp la. Nou wè istwa sa te fèt anpil avèk jij yo, avèk pwofèt yo lontan. Li di, oke, nou pral wè kisa pawòl Bondye an di. Vèsè 31. Et ils se rendent en foule auprès de toi, et mon peuple s'assit devant toi, il écoute tes paroles. Mais ils ne les mettent point en pratique, car leur bouche en fait un sujet de moquerie, et leur cœur se livre à la cupidité. Voici tu es pour eux comme un chanteur agréable, possédant une belle voix. Sa di yo renmen tande pawòl lan vre. Bondye di se kòmsi yo pran tankou yon chantè ki agreyab. Ou konprann? Yo gen dwa di, ou konprann, yo renmen tande mesaj lan, yo renmen tande lè w byen prepare yon mesaj, byen bagay, byen ekilibre pou yo renmen sa. Hein? Tu es pour eux comme un chanteur agréable, possédant une belle voix et habile dans la musique. Ils écoutent tes paroles, mais ils ne les mettent point en pratique. Quand ces choses arriveront, et voici elles arrivent, ils sauront qu'il avait un prophète au milieu d'eux. Donk, se te yon egzanp pou nou montre ke pafwa, lè n ap tande pawòl lan, gen de bagay sa yo. E Jak rive, Sentespri an pral di nou menm bagay lan. Li di, pratike pawòl lan, pa bòne nou sèlman a tande l. Pa bòne nou sèlman a tande l. Se sa apot Jak pral di nou tou pi devan. Nou jwenn apot Jak di nou sa. Pa sèlman bòne nou n ap tande pawòl lan, men pratike l tou. Fè yon efò pou nou pratike l. Donk, legliz lan, se pou legliz lan fè santi li. Èske se tan k poko rive toujou? Oke, petèt tan an ka poko rive. Ok, sa poko ka rive, men menm anndan, fòk batay la ap mennen di. Fòk batay la ap mennen di. Èske nou santi ke nou ap batay ase? Èske nou santi ke nou goumen ase? Èske nou santi ke nou konfòtab nan jan batay la ye a? Èske nou santi n konsa? Petèt ke tan an gendwa poko rive pou yon seri de lòt nivo nan batay la. Byen ke nou wè batay la ap avanse anpil. Batay le bien contre le mal. Men, kòman nou ye? Hein? Aplike pawòl lan, men pa sèlman bòne nou, hein, pou nou tande l. Se sa, hein, apot Jak pral di nou tou. Aplike pawòl lan, pa sèlman bòne nou pou nou ap tande pawòl lan. Nan Jak 2, n ap jwenn sa nou t ap pale an, lafwa a fòk li vivant, fòk li gen vi. Li di, comme le corps, Jak 2 vèsè 26, comme le corps sans âme est mort, de même la foi sans les œuvres est morte. Donk se sa li montre nou tou. Li di nou, on moun ki pa mete lafwa an aplikasyon, an èv, se kòmsi lafwa l lan mouri. La foi sans les œuvres est morte. Vèsè 17. Il en est ainsi de la foi, si elle n'a pas les œuvres, elle est morte en elle-même. Paske zèv yo, yo vrèman, vrèman, vrèman trè enpòtan. Donk, kòman nou fè santi nou? Kòman nou fè santi nou? Kòman bagay lan ye nan tout nivo? Keseswa se pataj, keseswa se soutyen, keseswa se prezans, keseswa se de zèv, de bagay. Gen anpil bagay nan mond lan la. Gen anpil lavi di, gen anpil bagay. Èske nou reponn? E si nou ap travay, si nou fòme yon kominote ki ap chèche Bondye, ki ap chèche mete zèv sou nou, m panse ke chan an li ouvè a tout moun, tout moun ap ankouraje, youn ap ankouraje lòt, e n ap travay konsa n ap gen plis zèv ki pou fè ke fwa nou an vo plis devan Senyè a. Se sa l ye. Sa l ye. Nou vini la, nou gen samdi, nou gen dimanch, nou gen setyèm e premye jou. Nou vin tande pawòl. Yon dezèdtan, yon inèdtan edmi, yon inèdtan tou. Nou pa fè anpil tan. Apre sa, tout rès semèn nan, sa k pase? Kòman nou fè li? Frè Fanfan pa pote l byen? Hein? Èske nou pase wè l? Men ni se zèv yo sa. Ak pawòl la. E li ase enpòtan, menm jan w wè vini la tande pawòl la enpòtan, la ou vin fè le plein. Sa se kòmsi le plein ou vin fè la, ou vin nan magazin, ou vin fè le plein, ou fè kòmsi ou vin mete esans nan tank ou, epi pou w al travay ankò. Men anpil travay lan, se deyò an ke l ye. Amen. Donk isit sistèm nan pa monte yon jan pou nou kapab fè sa anpil. Gade goumen n goumen pou n al wè yon frè. Talè an m ap di sa, m ap fè kòm se yon sòt de priyè, yon sòt de pale m ap pale a Bondye, m ap di kèk bagay yo difisil paske mwen di nou m fè anpil analiz. Lè m tande m pa annik voye anlè. Sèt ke m pa pral fè ke m fè sik nèt, rete konsantre sou bagay, sou move nouvèl sèlman. Men, fò gen teknik pou jere sa yo tou. Men, moun ki saj nan, moun ki gen lespri Bondye, fòk w ap analize. Konsa tou ou pa ka voye tout bagay jete tou, anyen pa anyen pou w santi w konfòtab. Si w santi w konfòtab, konnen gen yon bagay ki manke w, pa gen lespri Bondye an. Paske yo di moun ki gen lespri Bondye an, li pa konfòtab, l ap soupire. M te li l pou nou nan Women 8 lan, èske m pa t li l pou nou? M te di nou se yon pati ki konplike, l ap soupire. Men si w santi w konfòtab, swa paske m gen yon ti djòb nan Amazon, m santi m vrèman konfòtab, mwen menm afè m ap mache epi that's it. Non! M pa ka konfòtab bò isit lan menm si m ta gen tout lemonn pou mwen. Se sur ke m ap chache fè ti biznis, m renmen biznis, m renmen bagay, men m p ap janm konfòtab paske se pa gen jistis bò isit lan. Ou pa alabri vre. Ou pa alabri vre. Pa gen okenn jistis, pa gen anyen. Donk si w santi w konfòtab, gon bagay ki pa mache, ou manke nan jan ke w ta sipoze gen Lespri Bondye an nan ou. Se pa mwen menm ki di l, se pawòl Bondye an. Se sa pawòl Bondye an di. Vèsè 23. Ann pran 19 pou kontèks. Li di, Aussi la création attend-elle avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu, car la création a été soumise à la vanité, non de son gré, mais à cause de celui qui l'y a soumise. Avec l'espérance, sa se kreyasyon an wi, qu'elle aussi sera affranchie de la servitude de la corruption pour avoir part à la liberté de la gloire des enfants de Dieu. Kòripsyon se sa w jwenn bò isit lan. Se esklavaj, nèg yo fè yon sistèm si tèlman di, m pa konn poukisa. Men chak jou se kòmsi w wè se lèzòm ankò k ap travay pou yo rann lavi moun pi di. San okenn rezon. Alò byen ke petèt anpil moun pwofite, gen kèk ki pwofite kanmenm, men an nou serye. Or nous savons que jusqu'à ce jour, la création tout entière soupire et souffre les douleurs de l'enfantement. Sa se kreyasyon an swa. Sa vle di latè, kreyasyon Bondye ap jemi la, jan lèzòm ap jere. Paske l te di, ale peple, asijeti latè. Tout kreyasyon se sa Bondye te bay lèzòm. Men kounye a la, se sa k fè yo di w tou, li dakò l soumèt tou, paske se Bondye ki te soumèt li a lèzòm. Men kreyasyon ap soufri anpil, tout kreyasyon, tout zèv Bondye ap soufri anpil, jan lèzòm ap jere bagay yo la. Se sa lèzòm ap fè. Yo gen anpil konesans, yo gen anpil bagay, men kijan yo itilize yo? La science sans conscience n'est que ruine et désastre. Li t aprann konsa, gon saj ki di yon pawòl konsa. Hein? Donk, kreyasyon an li ap soufri. Men sa pou nou tou. Vèsè 23, nou nan Women 8. Et ce n'est pas elle seulement, mais nous aussi qui avons les prémices de l'Esprit, nous aussi nous soupirons en nous-mêmes en attendant l'adoption, la rédemption de notre corps. Amen. Car c'est en espérance que nous sommes sauvés. Nou kapab kontinye li. Donk se sa wi, frè m avèk sè m yo. Mwen menm se sa k fè m di w pafwa m analize, nou pa ka voye tout bagay jete. Gade sa k ap fèt nan lemonn. M ap analize, m ap di Bondye, a, m di talè an la wi pandan m ap fè dènye preparasyon yo pou m vin la, m ap di, chè, bagay yo difisil. Menm legliz, menm sèvis Bondye an vin difisil, m di gad kijan sistèm nan ye la. Dènyèman la nou fè yon ti manèv. Hein, lè nou resi ka fè manèv lan pou n al wè frè an, nou pa rive wè l, paske yo entèdi w yon pakèt, chanje sistèm, chanje lè, aprè sa yo di w fò w gen vaksen, yo entèdi w. Bon, kòm jès lan se li k konte, Bondye te wè kè nou. M di, men, jiskase frè an mouri, frè an gentan mouri la, donk nou pa gentan wè frè a. Jan nou te prevwa pou nou te wè frè an pi pre, ou konprann, antanke frè nou ki malad. Donk ou wè jan yon sistèm difisil. E se bagay sa yo menm Bondye pral mande w lan. E yo l pral mande w lan, m te malad. M di nou sa, m renmen pataje l avè nou. Mwen menm m pa egoyis nan sans. Frè an di yon bagay ki bon m ka repete l. Se konsa pa gen ògèy nan pawòl Bondye an. Frè Gérald sa l di an se vre, li di lè w nan egzamen, Egzamen leta ou wè yo fè an. Li di gon dènye lè k rive, elèv lan se pa lè sa pou l ap etidye tankou moun fou pasi pala non. Gen de bagay yo tou di w. Hein? Tankou kesyon lè w prale nan fizik, nan kesyon sou leven, hein? Bagay sa yo ou konnen gen pwoblèm konsa l pa ka pa sòti. Donk sa ou pral fokis ou, ou pa lè kounye a ankò, se depi nan kòmansman ou te fè sa, ou t ap etidye tout bagay. Men lè w rive yon lè, gen de bagay presi ke w konnen ki pa ka pa sòti, w ap repase yo. Ou plis fokis sou yo pou yo ka rete frèch nan ou, pou w al depoze yo sou fèy lan. Ò, Senyè di klèmen kijan jijman l lan pral fèt. Li di, M te malad, èske nou te vin wè m? M te sesi, m te grangou, èske nou te ban m manje? Se sa yo. Nou konnen vèsè an. M pa menm bezwen al chèche l la pou nou. Nou konnen vèsè an. Menm si nou pa konnen l de tèt, men si nou al chèche li nan levanjil yo, nan 4 levanjil yo, n ap jwenn sa. Donk, m di kèt bagay yo difisil. Yon ti analiz m t ap fè, si menm pou fè yon ti byen bagay yo difisil konsa. Konprann? M ap tande gen de frè Ayiti, m konn yon frè ki trè aktif, frè Fanfan. Lè frè a ap pale avè m dènyèman, sa fè mal. Frè a di, monchè, m pa ka va di w sa, m pa vle se tande w tande bagay lan. M ap oblije kite Pòtoprens. Son frè ki fè anpil ti efò, li fè yon ti lekòl. Lekòl la al tonbe nan kafou ayewopò, chak jou gen dezòd, chak jou gen manifestasyon. Lekòl oblije lage bonè. Donk, bagay. Kanaran moun yo fèk ale la Ayiti, yo di bandi pran lèt bò a, men prèske menm jan w tande bandi tout kote. M di men finalman genlè se yon ti kras kantite moun ki rete Ayiti, aprè sa se bandi sèlman ki gen lòt bò a. Men e pa fòt mwen, men ann poze yon kesyon. Lòt lan fè ti biznis li nan Jeral ou tande yo kase l. Ou tande Matisan kidnapè. Ou tande Kwadèboukè pwoblèm. Hein? M di men kòman ou ap jere mi pwoblèm. Depi lontan mwen menm depi m kwè m konnen w ap jere mi gen pwoblèm sa yo. Paske gen yon frè la se nan goumen lè l ap vin nan reyinyon l pa ka rete ta pou l vini y ap di w bagay yo ap fè. Men kòman? Kòman? Kòman pou yon pèp fè konsa rive nan degre sa? Kòmsi m ta di w tout peyi an nèt, 3 ka moun yo, ti kras sa k rete yo, kèlke frè oubyen kèlke granmoun ki rete ki ta plizoumwen, men 3 ka moun depi se rive anlè, se kòmsi se dè asasen, dè moun ki bagay ki terib, paske se menm jan yo asasinen yon prezidan la, se yo di w se dè moun ki gen kòb ki fè l, sa di w pran depi nan tèt rive nan pye pou gen yon nasyon konsa. Come on! Donk frè an, li se yon moun ki trè aktif tou nan pawòl Bondye an. Donk lè l rive yon kote pou l di w li oblije kite tout bagay, kite lekòl, li fèk ap fè yon ti kay Kanaran, biznis, tèlman bandi ap bagay, madanm li gen yon sèl tèt fè mal la, l di yo pa ka rete, bon, yo oblije di yo pral chèche voye kò yo an pwovens. Donk yo pral oblije kite tout sa yo te fè yo pou yo al yon ti jan rekòmanse. Donk, kanmenm, se yon pa nan pawòl Bondye an, paske pawòl Bondye an di sa, si w pa ka viv nan yon vil, si yo pèsekite w, sa se yon fòm de pèsekisyon ke l ye. Bandi gentan ap vini nan zòn nan, ap chèche bay lèt, men konbyen kòb chak moun pral bay pa mwa. Li oblije, l ap kite l. Donk, tout moun sa yo, se de moun nan mitan nou ki bezwen soutyen moral, ki bezwen soutyen lapriyè. Ou wè sa m di w? Paske se yon moun ki trè aktif. Men sa yo, ou konprann? M konnen frè mwen p ap kite sa kraze l nèt. Men se de bagay k ap fè enpak sou ou antanke moun. Se yon frè m konnen ki bay li, ki envesti kòb li nan bagay, nan ale an pwovens, nan ale ede moun, envesti pwòp kòb nan pòch li, tout aktivite l la. Depi gon moun ki mouri, m kwè se youn nan pati ke yo te ba l responsab, menm nan rasanble an, e kesyon sosyal, lè gon moun ki gon pwoblèm, fòk yo reprezante. Depi yon gon moun mouri, fòk omwen gon de twa moun, si moun nan se an pwovens k ap fè antèman, fòk omwen gon de frè ki ale avè l. Paske se pa sèlman, se sa yo di, frè fanmi an. Si moun nan gon moun ki mouri, tout fanmi l nan lachè l pa ka sòti tout kote pou yo ale, epi ou pa gon de frè nan vrè fanmi an ki pou ale avè l. Epi nou di se li ki pi gwo fanmi an. Li pa sa. Paske si se fanmi l ki vre fanmi lachè lan ki ka plis fè tout gwo bagay yo pou li, en, enben se li ki fanmi an. Se sa pawòl lan te montre nou, Samariten an. Men moun ki frè m, kiyès ki frè m, kiyès ki sè m? Ok, Samariten an li vini, li pran swen l, enben ale fè menm jan an. Men sa Jezi Kris di. Amèn. Ou konprann? Donk, se yon frè ki bay li anpil. Donk, se de moun ki bezwen bagay. Ki bezwen soutyen moral. Menm si m pa di frè an ta bezwen yo voye yon ti kòb pou li, li gen dwa pa bezwen kòb yon moun pèsonèlman, men se yon moun ou wè ki ap bezwen asistans priyè anpil. Amèn. Yon moun tou w ap bezwen, ou wè santi tou k ap bezwen non sèlman priyè, men k ap bezwen tou yon lòt sipò moral, ou konprann, pale, konsèy, tout sa ki ka bay. Donk, tan yo ap difisil. Ap difisil. E ap vin pi difisil. Nou menm, e toutotan jou Bondye ban nou jou, ok. Men tou, fò nou pa mete nou twò konfòtab. Nou li vèsè yo. Pa mete nou twò konfòtab. Toujou panse a nenpòt lè. Mond sa ou wè se yon mond, nenpòt lè ka chanboule. Ou ka annik dòmi la, demen maten ou leve ou wè sistèm ou te konnen la chanje konplètman. Paske imajine w si gon twazyèm gè mondyal. Donk se sistèm sa w konnen la, li p ap konsa. Se yon bagay k ap chanje konplètman nèt. Diferan de sa w konnen la. Sa vle di se yon sistèm konsa li ye menm jan nou wè l avèk kowonaviris la. Nou te byen leve, ou byen pwòp, tout moun ap fete fen dane, leve, ap fete voye bòn fèt, yo fin ale, kòman yo rele, Times Square, lòt bò an, pou kont a rebou. Epi apre sa, yon ti tan, bagay pral chanje. Se mas, se distans, ou pa ka wè moun, ti granmoun apa, ou pa ka wè granmè, ou pa ka, nou wè kijan bagay la ye. Donk se yon sistèm vi sa w genyen an, se sa k fè w pa ka twò atache vre, jan frè Fanfan sot ap di nou. Paske se yon ti moman, yon ti moman, tout bagay ka chanboule nan mond lan. Se Bondye ki kenbe li, paske li di l ap abreje, epi anyen pa ka fèt tou anvan lè li, san l pa bay. Donk, se sa k fè toutotan l ban nou, li ban nou ti tan, tan pezib li ban nou, paske men y ap difisil anpil. Se kòmsi nou gen ti tan pezib toujou, men trè difisil, avèk anpil move nouvèl, anpil touman. Se sa k fè nou bezwen de moun ki fò. Lè n vini la, n ap chante, fò nou vin chante. Paske chan tou, li gen bagay li fè. Fò w santi ke se yon legliz ki an vi. Paske se pa bagay yo, se pa nan bouch n ap di l, men fòk li manifeste. Sonje gen de sèvitè ki nan yon legliz avèk de chan, yo tranble, tout fondman prizon an, pòt louvri. Yo pa menm nan fè lòt bagay non avèk de chan. Tout bagay yo enpòtan nan sèvi Bondye. Amen. Sa di lè nou vini la a n ap chante se pou nou santi ke nou gen vi, nou pran fòs. Se fè ke youn wè lòt sèlman fò nou pran fòs epi fò nou chante lè nou rive bliye tout pwoblèm paske se yon chan ka souke pwoblèm ou genyen. Lè w vini la fè yon ti efò pouse nan chan an, chante chan an, ou konprann bagay sa yo. Moun ki ka fè manèv achte liv, achte liv yo pou nou byen chante, pou nou bagay paske Bondye renmen sa. Anplis tou chan yo se yon sòt de sakrifis ke yo ye. Ou konprann fòk li fèt byen. Yo pat janm ka, Bondye pat janm dakò yo ofri l nenpòt bagay. Bagay bwate, bagay sesi, sela. Bon, m konnen ka gen ti bagay nan chan yo, ka gen ti malèz, pwoblèm sante, ka fè tout sa yo. Men, fè plis efò tou, at least vi an pou nou santi gen vi an. Ou gen dwa pa twò konn chan, ou gen dwa pa twò bagay, men fòk yo santi gon vi, fòk ou santi w la nan anbyans lan. Men si menm ou menm ou pa santi w la, e Bondye li menm ki pi gran ki jij kè a. Hein? Donk, se pou nou fè, se pou nou santi nou nan batay, frè m avèk sè m. Pa mete nou, ou konprann, twò konfòtab nan mond lan, paske se konsa pou nou rive reponn avèk batay Bondye an, pou nou la, pou nou de moun ke sòlda, pou Bondye santi ke li ka sèvi avè nou. Pou l ede frè Amilca, se a frè Manno l ap sèvi an premye. Ou wè sa m di w lan? Donk se konsa pawòl Bondye a akonpli. Anpil fwa, nou te ka wè plis tou, men anpil fwa se paske nou manke disponib. Sa k rive, non sèlman gen anpil move nouvèl, sistèm yo ap chanje, nou genyen de bagay ki jwe kont nou, tankou jan nou t ap di nou la a. Sistèm yo ap chanje, ou konprann, ki vin fè ke nou vin plis gen difikilte, epi gen sousi tou k ap devlope lakay nou chak jou tou, k ap vin rann nou mwen efikas chak jou. Donk, èske nou konprann refleksyon ke nou t ap fè an? Menm si m pa di se yon mesaj pwòpreman ke m te vin pote, men m santi ke gen anpil refleksyon ki pou fèt. Gen de lè fò legliz lan fè refleksyon, gen de lè fò l fè sosyal, fò l fè ti enfòmasyon, fò l fè konesans, fò l fè de terapi tou atravè de sa k ap di an tou. Kèlkeswa nan, men tout ap genyen pawòl Bondye anndan l, paske fòk moun yo ekilibre. Fòk moun yo ekilibre, paske fòk tout travay yo fèt, nou bezwen soutyen. Donk, Sentespri an, li menm, li ka konsole nou. M ap chache de vèsè pou nou, epi pou nou fèmen. Ne vous bornez pas à l'écouter. Ne vous bornez pas à l'écouter. Vèsè sa a, n ap jwenn li nan Jak. Kwè se Jak ki di sa menm. Jak premye 19, gad nan 19. Ok, Jak premye 19, 22. Gon lòt vèsè nou pral chèche tou, Sentespri an, li kapab konsole moun. E Sentespri an li mete l nan chak nan nou. Fòk nou mete nou prè pou nou fè travay Bondye an. Si gen moun pou nou konsole, e fò nou rele moun yo, rele moun ki nou konnen k an pèn yo. Hein, konbyen apèl nou bay? Mwen menm, m ap di sa la, m gen yon sè Florette m ta dwe rele l, m pa rele l. Men pou ki rezon m pa rele l, men chak tan m panse a sa. E paske m poko santi nan mwen menm pou m fè l. Nan sans ke pafwa m ap fè ti refleksyon, m toujou ap fè ti refleksyon tou. Se vre frè a ale, men m reflechi sou lavi. M toujou ap fè ti reflechi sou lavi. Se yon bagay ki toujou yon ti jan difisil pou mwen. Lanmò frè a. Ou wè sa m di w? Byen ke nou oblije aksepte l. Men m ap fè ti reflechi. Donk, pafwa m ap fè yon ti reflechi. M poko vrèman santi Kisa m genyen de nouvo pou m di sè an ki fè m poko rele l? Paske m konnen lòt bagay yo tout moun ap di yo. Ok, se konsa lavi ye. Pran kouraj, fè efò, m konnen gen anpil moun k ap di l sa. Donk, fòk gen chak moun jwe wòl yo. Gen de bagay espesyal Bondye ka met nan ou pou w di sè an toujou ki pou fè ke li pran plis fòs. Men, konben nan nou ki fè sa? Paske Sentespri an tou li konsole moun, l ap konsole w tou. Men, nou konn rive nan de moman tou, veye a sa tou wi, anestezi espirityèl. Gen moun ki rive nan de moman ou anestezi. Chan pa.